Bonswa, kijan nou ye moun Ayiti yo? Kijan nou ye Ayisyen ki lòt bò dlo? Kijan nou ye Ayisyen ki konsekan? Kijan nou ye Ayisyen ki genyen kè nan sèvo yo? Kijan nou ye Ayisyen ki gen sèvo nan kè yo? Kijan nou ye? Nou anfòm? Aay mwen sezi lè m sot li on pakèt nouvèl, paske m fè on pakèt rechèch, lè m tande yo site non yon jounalis, m p ap di non l la, yon jounalis opinyon, se yon jounalis m te konn koute lè m te Ayiti. Men degre konesans mwen vin fè lè m koute miche, sa vin pèmèt m dekouvri yon pakèt mansonj nan panse miche. Yon pakèt panse ki pa gen okenn koyerans. Se pa sèlman jounalis sa a non. Yon jounalis Pòtoprens. M p ap site non l. Paske travay nou nan chèn sa a, nou pa la pou n vin denonse moun. Nou te fè yon videyo sou bagay ki gen avèk vyòl, ke paske jounal la te soti, bagay la te soti nan yon jounal konpetan, nan yon jounal ki top, tankou jounal The Guardian. Nou te oblije site non, men pwoblèm nan, pa gen anyen ki pral fèt paske pa gen lajistis nan peyi Dayiti vre. San lajistis, pa gen anyen k ap mache nan peyi sa. Men sa ki tris la, se lè w ap gade, gade foto sa pou w wè, mezanmi. Gade foto sa pou w wè nan ki kondisyon peyi a ye. Se pa paske nou pral vin alamis, nou dwe wè bagay yo jan yo ye. Yo aprann Ayisyen pa posede yon diskou ki chita sou laverite. Si w mande Ayisyen an, kijan Ayiti ye? Ah, Ayiti se yon bon ti peyi, se yon bon kote, gen bèl solèy. Lè m soti Ayiti, m te konsa. Lè m vin di, m di, wi fout mesye, poukisa m ap bay tèt mwen manti konsa? Poukisa m ap viv nan yon mansonj konsa? Non, m dwe bay laverite. E sitou, pwofesyon m nan, pwofesyon m nan se yon pwofesyon ki chita sou imen. Se yon pwofesyon ki chita sou sa yo rele imanis. Se sa k fè w ap jwenn, ou p ap jwenn anpil filozòf ki rich. Paske filozòf la pa ka chita, pa ka mete l lavi l chita sou sa yo rele richès. Li la pou l panse. Pou l panse, pou l kapab jwenn solisyon, pou l kapab analize de manyè rasyonèl pwoblèm yon sosyete. Socrate, pa egzanp, mouri pòv. Men, se yon nèg ki envite Grèk yo panse demokrasi a nan domèn rasyonèl, nan sa ki gen pou wè avèk rasyonalite. Li envite Grèk yo a poze kesyon. Lè moun nan di w bay yon opinyon, ou menm ou dwe analize opinyon pou wè si opinyon sa byen fonde. A di, gen opinyon ki pa gen anyen pou wè avèk syantifik. Yon opinyon dwe gen sa pou dwe gen lasyans ladan l. Li dwe rasyonèl. Men lè w ap koute yon pakèt jounalis, nenpòt jounalis ou vle pran Ayiti a, w ap gade tout sa l ap di yo, gen yon pakèt enkoyerans ki nan sa l di yo. Epi gen yon pakèt flatri ki ladan l tou. Monchè, lè yo di yon jounalis, yon pakèt Ayisyen, zanmi l, defann, paske m wè yon nèg ki pibliye yon mesaj pou denonse jounalis sa a, gen yon pakèt moun anba ki denonse. Non. Se pa posib. Se ilojik. Paske lè w tande lafimen pa leve san dife. Depi w tande gen, depi w wè gen yon lafimen, gen dife. Depi w tande yo denonse yon moun nan yon bagay, a, nan lasyans, nan sa ki gen pou wè avèk jistis, nan sa ki gen pou wè avèk filozofi, ou dwe poze tèt ou kesyon, èske se vre? Èske, ki sa k fè moun nan di sa? Paske se pa sèlman yon moun ki di sa a, non. M wè yon pakèt atik. Gen yon nèg ki Monreyal, ki fè yon pakèt videyo ke jounalis sa a denonse nèg ki Monreyal la. Epi, nou di nou pral gade ki sa k genyen, èske se vre, nou chak fwa nou mete non miche avèk deli yo site non miche yo, ke nou pa pral site deli sa yo a. Mwen m ap kite imajinasyon nou al chèche jounalis nou konnen ki top. Yo di ki top entre guillemets, paske yon jounalis ki twòp, ki top, ou dwe gen yon panse ki koyeran. Epi lavi w dwe chita sou laverite. Men lè w ap gade, ou wè yon pakèt atik ki pibliye sou non miche avèk yon pakèt moun ki ap fè sa k pa sa, ay, peyi sa p ap delivre, peyi sa p ap soti atè a vre. Nèg la itilize mikwo l pou l bwè, manje sou moun sa yo a, pou l manje sou mizè moun sa yo a. Se pa posib. Se pa posib. Anndan mikwo sa a, nan mikwo sa a, ta dwe gen yon sèvo ki gen kè ladan l. Ta dwe gen yon kè ki gen sèvo ladan. Lè m di yon kè ki gen sèvo, sa vle di syans san konsyans ap rine, ap detwi yon peyi. Nèg yo pa gen konsyans, mesye. Kòman nèg yo fè ap manje sou nanm pèp sa a? Kòman nèg yo fè ap viv sou nanm pèp sa a? Èske Ayisyen ap leve kanpe pou chanje mantalite sa a? Si yon nèg ou fè kòb sou do pèp ayisyen, ou vin rich, epi ou kite gen 10 milyon moun, 11 milyon moun k ap viv nan richès, ou dwe wont. Ou dwe wont. Gade pou wè sa Sendomeng fè avèk richès moun ki rich Sendomeng. Kisa yo fè? Yo peye enpo, gen bon wout, gen bon estasyon bis, gen bon enfrastrikti. Gade sa Etazini fè. Lè Etazini pran endepandans li, se te yon peyi ki te nan mizè. Yo fonde yon peyi sou yon sistèm lalwa, menm si nwa yo poko te lib. Yo fonde yon peyi sou yon sistèm lalwa, ti pa ti pa, nwa yo vin pran libète yo, epi ou vin gen anpil moun nwa k ap viv byen. Menm si gen anpil jefò k dwe fèt. Paske nou konnen peyi blan yo, y ap toujou gen yon zigzani antre nwa avèk blan yo. E se nwa yo pou konnen kijan yo dwe itilize kapasite yo pou konstwi sosyete modèn nan ansanm avèk lòt gwoup etni yo. Paske pa gen moun ki enferyè vre. M ap retounen sou pwen an, paske lè jounalis sa, ou se jounalis, nou konnen konbyen yon djòb peye Ayiti. Konbyen yon piblisite yo peye. Pou yon jounalis pou di m fasil konsa ou fè tout kòb ou, fasil konsa ou fè biznis. Non monchè, bagay la, se pa lojik. Pa gen moun k ap pral di nèg, si w fè bagay, si w fè byen yo, si w gen sa w genyen an, yo lejitim, yo gen sa ki rele onètete. E misye toujou ap pale de onètete nan sa l ap fè. Sa vle di se yon fos onètete, sa vle di nèg la ap pale, men sa l ap di yo, li pa viv yo vre. Se pa lojik. Nou bezwen nèg konsekan, ki sa l di a, li dwe viv. Mwen menm, m prefere viv nan povrete. M prefere viv nan povrete avèk fyète. Tan pou m manje sou san pèp sa a. Tan pou m viv sou san pèp sa a. M prefere viv nan povrete. Men, sa li pote ti limyè, pote konesans. Paske nou menm nou pa fòme, nou fòme nan gwo inivèsite. Nou fòme pa plis pase 10 nasyonalite. Mèsi Bondye ki mete m nan chemen sa. Nou gen men pwòp, nou gen konsyans nou pwòp. E nou fyè avèk sa. Men mesye, yon nèg ki fè richès sou do pèp sa, monchè, ou son salop, ou son salòp. Ou pa vo anyen, richès sa pa vo anyen, paske ou fè l sou do mizè. Ou te dwe itilize mikwo sa pou ede pèp la vanse, pou ede pèp la jwenn posibilite pou l kapab atenn objektif limyè, limyè jistis, limyè bote nan politik, limyè laverite. Men pandan nèg ap itilize mikwo, y ap pran lajan anba chal, y ap patisipe nan sa k pa sa pou toupizi pèp la. Se tris. Si w fè richès ou sou do pèp sa a, monchè richès sa a pa vo anyen. Paske w ap patisipe nan tentennad ki nan Ayiti a, anba je w gen fatra, anba je w gen mizè, anba je w gen enjistis. Si w se yon Ayisyen konsekan tout bon vre, ou dwe itilize kapasite w pou ede peyi a vanse, soti anba pou ale anwo. Jan m di l nan yon videyo, nou dwe genyen yon panse asandan. Yon panse asandan ki soti nan enjistis pou ale vè jistis. Yon panse ki kapab sove milyon moun. Men, panse nèg sa yo, se detwi y ap detwi peyi, se detwi y ap detwi timoun sa yo ki p ap gen avni, moun sa yo k ap viv nan eta sa a. Ayisyen, Ayisyen, moun pa viv sèlman avèk pen, moun pa viv sèlman avèk richès materyèl, men moun yo dwe viv avèk bon jan konesans, konesans ki soti nan lasyans, konesans ki soti nan tout sa ki gen pou wè avèk jistis, nan tout sa ki gen pou wè avèk laverite, pou sove nanm pèp sa. Bay. Mwen salye madanm mwen ki te dwe al kouche. Li prèske minwi. Men, m tèlman tris. Lè m li nouvèl sa yo a, ay, sa fè m tris, tèlman tris ap gade kijan yon nèg ap fè lajan sou do pèp la, pandan l ap blofe pèp la avèk mikwo l, l ap patisipe nan zak, nan sa k pa sa, touye moun, vole, epi patisipe nan yon seri de zak sanginè, e pandan nèg la vann vizaj li tankou se bon jounalis, tankou se bon moun, tankou se nèg ki onèt. Pèp ayisyen sa a, kilè w ap soti anba salopri sa yo? Kilè w ap soti anba blofè sa yo? Kilè w ap soti anba mask blan sa yo, jan Fanon di l la? Ben, bay, bon lannwit pou tout moun. Si w ap koute videyo sa nan lajounen, bonjou, bye.